Lè w wè, y aprè se makeup, m fè makeup. Chelele, ou wè lwen papa. Makeup. Makeup li ye cheri. E poutan se yon vibratè. Wè blan an mesye. Blan ap kaka moun. Kounya la, yon nèg ki wè yon madanm se bon fanm. Madanm an ba nou vibrasyon. E pou wè sa anndan bagay makeup li. Wè sa anndan bagay makeup li. Epi ou pral di konsa ke madanm li pa nan vibrasyon. Poutan, Sacha anndan bagay makeup li. Wè li se yon bagay pou fè je, pou pase poud nan figi. Yeah. Depi w ale nan Temu w ap jwenn li. Gen tout sòt. Depi w ale nan Temu kounye a la menm kote a gen, se ou pou ki ta di wi. Se ou pou ki ta di. Men li fò anpil. Vibrasyon an fò. Chelele, Ya, li ka koupe sou makeup. Men li. Tande? Tande yon bri? Epi l ap fè kout tèt wi. Yon bagay konsa. Ou tande? Chelele, ou wè lwen papa. Tande. Tande. Sa vle di vibrasyon ou vle a. Ou jwenn li. Tande. Pou fè makeup spi. Wè. Sa vle di wè lè w gen sa la. Pa egzanp, mari w fyè de ou. Lè yon ti fanm deyò ap pale de toy. Mwen menm, madanm mwen pa nan bagay sa yo. Madanm mwen se bon moun, madanm mwen pa janm nan bagay toy. Epi sa chita anndan bagay makeup ou kote ti poud ou ye, kote ti poud ou ye, tout bagay sa chita la. Ah, m konn ti bagay makeup li sèlman ki sou tab la, li pa gen anyen. E poutan konnen, pa konnen lè ou ale, ou peze l la epi ou mete l sou ti tèt bagay la, ou tape l la. Tik! Chelele, ou wè lwen papa. Ou tape, e pa anndan, ou e maladi mwen pa men ou te ti tèt bagay la konsa la. Epi l ap woule. Mezanmi. Depi ou mete l la cheri, li p ap konnen. Wè la, apre live la, li ka konnen. Apre live la, li ka konnen. Ou ka di konsa, oh. E pou m fè makeup ye. Chelele, ou wè lwen papa. Yeah. Ou ka di pou fè makeup li. Konbyen fwa ou fè l? M poko janm use bagay sa non. M poko use. M te jis ta pral fè yon gè. M te achte l. Pito madanm mwen konyen ak gason ke li vibre. Ke li vibre anndan lakay lan. Ou pa foure l anndan w, mesye. Ou pa foure l anndan w. Voye link lan pou mwen. I got you, queen. Ak kalanbè pou l fè koko l laj. Sa ka fè koko m laj? Ah ah.